Shit man, sak pase man? Jodi a fè m yon semèn wi man, m pa janm tande vivan nan zòt nan blòk la papa. Shit, fò m ta rele misye wi man, genlè misye rekonsilye a madanm li man, shit. E misye gen kòb pou l ban mwen wi man. Fò m rele misye jodi a nenpòt jan sa ye fò m rele misye. Kèt, vivan genlè bon sou mwen wi mesye, depi lè m fin prete misye kòb mwen an m pa janm tande misye non. Non fò m rele misye. Shit! Oh, ti mesye, demwazèl vin pale silvouplè. Kòman w ye madan Vivan? Madan Vivan? Wi, madan Vivan ye? Non, e pa mwen ki madan Vivan. Kòman? Jodi a fè m yon semèn m pa janm tande Vivan e m bezwen Vivan. E m wè w la pandan m ap panse avèk misye la, m oblije tou rele w pou m mande w pou Vivan paske m konnen madanm Vivan w ye. E bagay li pase. Kòman bagay li pase a? Madan Vivan, kòm ou konn lakay Vivan, w al lakay kot Vivan. M pa, de wè m ap pase pa mande m pou Vivan paske m pa konn moun konsa. Kòman sa? Paske nou fè konbinezon, paske ou konn tout bagay, paske sa k fè w reponn nou konsa, paske plizyè fwa la m ap kwaze ansanm avèk Vivan, nou men nan kou n ap mache, jodi a la ou gentan pa rekonèt Vivan? Bon, e pa m leve maten an la m pa wè madanm mwen, kote l pral? Ou gen kèl bay l al achte pou l fè manje, kòm m poko manje anyen maten an la. Gen se lòt fanm li an, se pa mwen. Lòt fanm li an? Enben trè byento m ap konnen. Kòm se zanmi w li ye, petèt ou ka fè kèk fanm pou li, men se pa mwen, mwen tonbe sou tèt. E pa fanm sa w te prezante Vivan. Enben oke, kòm m pral rele misye nan telefòn, m ap konnen. Sa k ap fèt la, m ap konnen. Dakò. Chèt mesye, sa k pase manzè la menm? E m konnen manzè se bon madanm Vivan, manzè gad jan manzè reponn mwen mesye. Kèt! Gen dwa bagay yo pa fèt menn, sa k pase menn? M pa bay misye bri tou menn, m pa konnen si bagay yo fèt paske m te bay misye konsèy la, m te di pou l achte flè a vrèman. Bon, misye pa ban m bri pou l di m sa k pase, paske m oblije pale avè manzè konsa, m konnen se li, e vrèman madanm Vivan sa menn, m pa ta swete manzè, oh ban m rele, ban m tou rele Vivan la non, pandansetan sa sot pase la. Kèt mesye. E fò m rive kote Bwav tou wi, pase. Oh, e a misye ap rele m. Ya, Vivan, sa k ap fèt la baz? Yo, yon semèn pase m pa janm tande w menn. Yo, men m devan lakay mwen an la menn, rive kote m non menn. Ya, m devan lakay la, rive kote m. A men oke frè m, m ap vini. M ap vini Djo. Kèlke minit m rive sou ou Djo. Byen oke. Ya, m ap tou deplase la menm. Yo! Oh, ou gentan rive sou mwen menm. Ah, monchè, sa k ap fèt la? Mwen pa di papa, piga moun vin bay la menm. Sa k pase? Sa k pase? Pandan m kanpe la devan lakay mwen la menm, m soti m pral soti, m pa janm tande m. Bon, wi men. Sa k pase? Kounye a la, pandan m kanpe la menm, epi m ap fè lè pou m vire, epi m wè demwazèl k ap vire la, kounye a lè m voye je m gade l byen, m wè se madanm mwen. M di m pa ka kite l ale pou m pa E pa manti vre non, paske m leve maten an m pa wè l. Mwen ka se madanm mwen. Kounye a pandan m wè l ap mache bagay, kounye a m rele m di madanm Vivan vin pale w. O! M pa rekonèt madanm, kiyès ki madanm Vivan? Ou wè Vivan make sou po m? M di o! Madanm mwen di w sa? Wi. Kounye a la nan kè m, m ap reflechi, m pa vle pale tout bagay, paske m konnen tout sa k te fèt yo, m di chyèt, lè bagay la pa regle non, sa k pase menm? Yo ba w, bagay pa regle. Bon, ou wè 1000 pèsòn, ou te ban m jan m te di a. M achte ti flè a, m rive, menm si l ap fè ti kapris bay. Epi annapre lè m te montre kòmsi m pa twò bay, kòmsi m vin tris. M te montre kè m ap soti. Epi li rele m bay, epi li di a ke cheri, tout bagay ranje nan lòd li menm pa ta swete m fè sa ankò. Madanm mwen, ou di k fè sa. O, o, epi li di m konsa, apre jodi a pa rele l madan Vivan, lè m wè l nan lari pa rele l madan Vivan ankò. Yo, yo, piga w wè, pwoblèm mwen p ap janm fini non frè, piga w fèmen nan bay madanm mwen la ankò. Wi, ou fèk kare nan pwoblèm, paske kout koutwazi sa a m pran talè a la, e pa ti malonèt non men, li fè m ankò. O, lè m wè l nan lari, piga m rele l madan Vivan. Li pa madan Vivan. Yo, depi se blag w ap fè, fè m konnen tande. Blag. Tout ki blag, menm si w ta fè blag, madanm mwen renmen m frè, madanm mwen sou tout bagay mwen. Bon, madanm mwen fin rezoud tout bagay frè. Sa m te ka di w se swa li konn yon koze nouvo de ou menm, oubyen yè swa si w te dòmi men, si w te dòmi se pye sou janm, aswè w ap dòmi men nan fon. Pase jan l reponn mwen an. Ou espere a sa kanmenm. Pase li di m pa rele l madan Vivan ankò. Antouka, frè. Gen yon tripotay kanmenm. Yo, yo, m p ap ka rete non, m ap tou ale yon fwa pou m al konnen èske se, paske vrèman vre, li sòti vre, si w di w ou ta gen, wè si l te lakay la, m te ka di manti. Men lefètke m konnen l soti maten an, li ka rankontre ansanm avèk ou vre, bagay la ka vre, yo, m bon, ou prale, ou prale, kòb mwen an, fò w ban mwen l anvan w ale, wi baz. M gen plis rezon, e pou kòb la, se pa sa ki enterese m non. Oh, kòb mwen gon semèn deyò, wi. E pou kòb la ki fè w ap ban m pawòl sa yo? Wi monchè, bon e mwen ki te ba w konsèy la, m voye w pou al antann avèk madanm ou kounya m pa ta ka ba w fo mansonj monchè. M rele w, m tou ba w nouvèl la, men kòb mwen an fò w ban mwen l jodi a baz. On semèn. Men fò w gen nen vivan monchè. 1000 pèso li ye, pa anpil kòb. Se li ki te fè w al rekonsilye a menm. M pa konn kijan sa te pase. Non monchè, ou pa ka kòmsi ap kouri rantre nan pisèn kòmsi ap fòm gen nen bèl. 1000 pèso frè m. Yo, madanm ou se madanm ou, kòb mwen se kòb mwen baz. M pa konn sa. Sa pa regade m, banm, m rele l la, m rele l la, li di l pa rekonèt ou, frè m, fè mwayen, fouye pòch ou frè m, anvan deplase. M pa di si m te gen m t ap ba w l, demen si Dye vle m ap pote 1000 pèso a pou ou. Antouka, ou di m, èske sot nan se bay se tout bon vre frè m? Yo, m pa konnen, m pa konn si l serye non frè. M pa konn si l serye. An, e blag w ap fè, Ya, e blag m ap fè. Enben oke. Ou wè 1000 pèso k nan men w lan? Ou wè 1000 pèso ou kenbe nan men w lan ki pa, ou pa vle bay la? 1000 pèso sa k ap mete w plis nan cho, tande. Pou 1000 pèso misye ap fè m sa. 1000 pèso sa k ap mete w plis nan cho. Yo, pa an danje frè m. Wè jan, wè jenn gason ye. Pa an danje frè m. Enben oke. M prete nèg la 1000 pèso depi tann dat wi. Nèg la konn kòb mwen la rekonsilye a madanm li, li pa konn sa k pase, li ap mande l ap plis kòb mwen, l ap chante m chantay. Ban m soti. Alo, sa k ap fèt la frè? Non, mwen wè ou te rete rele, telefòn ou te nan pòch mwen, m t ap pale ak yon patnè, men sa fè, wi se sa k fè m pa t pran apèl la, pase m t ap pale ak yon patnè m ki son bagay ki te, dayè si m di w m pa t pran lè telefòn nan t ap sonnen an se manti, men sa k pase menm? Ou menm se chak 1 an, chak 2 zan ou rele mwen. Mwen menm, m pa konn sa m gen avèk Josie non, m pa konn sa m gen avè l. Mwen menm mwen pa gen ak Josie. Mwen menm konn la e nan lari m ye la kwa m ap bat pou m monte lakay la pou m konn sa m ka fè paske mwen pa gen anyen ansanm avèk li. Nou te gen yon ti pwoblèm nou te rezoud sa lòt jou la. Mwen m pa gen anyen ansanm avèk li, m pa konn sa l ap fè tout menm yon zanmi m talè ki sot wè la, zanmi m nan nèke di m ke li rele l talè la, li mande l kouman ye nèke menm di zanmi m nan ke li pa konnen moun sa k rele vivan an, ni lewa ni bay. Ou konprann menn? Anben pa gen pwoblèm frè m nenpòt sa k tonbe m ap fè w konnen. Ya frè m. M ap rebak ou a m ap rebak ou avè l la aprè tout bagay. An i gentan rele w i gentan tout pil bagay. Anben oke anben mwen m pral pwopoze ak lè m ap pote l ba ou. Byen oke frè m. Ya. Mesye oh sa Josie gen Antouka banm al lakay la pou m konn sa l gen. Wè nan kondisyon sa, si m pa kite kay la pou vivan, se mwen k ap pran. Lè l vini la, li p ap jwenn mwen. Oh, cheri, sa w fè konsa? Ou pral lave? Lè m pale avè w menn epi w ap imilye m, ou kwè m pa renmen sa? Eskize m. Ah, lage m! Mwen si m pa kite la pou ou, si m mouri m ap mouri, oubyen m ap gade la m wè matlòt anba l la, yo vide bal sou mwen, m ap kite kay la ba ou. Kote w twouve bagay sa w ap di la ankò a? Mwen se mon sou li pa vin fè m fè kòlè la non. Ou konnen m pa ka fè kòlè. Ou fè bagay m rayi sa mesye. Yè swa m kite w, ou konnen ou panse m ap dòmi, lè, men m te gentan voye tout sou pa m nan tou. Yè swa ou panse m ap dòmi, epi w ap rantre avèk fanm. Lè w fin kouche, epi mwen m pran telefòn nan, m wè tout sa w di, ou di fanm nan. Pase m gentan wè se mwen menm, se mwen menm ki anpeche fanm nan vini la, e sa w di, e pa bon konsa non, se sa w di, m anpeche fanm nan vini la. Cheri, Lage tande. Tande, banm, m ap, tande, tande, banm pale avè w. Lage Widerson. Relax, banm pale avè w. Banm pale avè w. M prale. Ou prale ki bò? M te gon ti kòb, m ap gon zanmi m pral fè 2 jou lakay li. Poukisa w kòmsi lè w wè. Aprè sa m al chèche yon chanm, yon chanm kay m ap fè yon pas. M ap pete tou wi. Poze. W ap fè m ri. Pase m wè w kòmsi ou nan fènwa, ou pa konn sa k ou pa poze kesyon. M pa fè, bon 2 grenn djèm ba mwen, ou ba yon poze kesyon. Tande, chita m pale avè w. Pale m ap tande w. Relax man. Pale m ap tande w. Vini, vini. Vini man. Pale, jò mwen la. M ap pale. M tou pale. Pale m ap tande w. Pale, lè m fin ba w esplikasyon, èske w pa kwè santi w parèt raz nan yon sans tou kare sa m ap ba w la? W ap pi raz pase m. Pale. Men kisa k pase. On konklizyon m t ap mete ant mwen menm ansanm avèk ti dam nan. Wi se vre opwochen ke lè m te premye al lakay lan, m te pote ti flè ba ou, m te di ke se yon bagay jis m t ap chèche defann mwen pou m te rantre sou ou menm. Paske m pa t vle pèdi w, ou konnen ke m renmen w anpil. Ou konprann sa m ap di w lan? Just, m pa te ka pote l la, ou konprann, pou n fin jan yon bagay. Nan men se ke m pa renmen w vre. E sa m te kapab di de mwen menm, paske si ke m pou w la epi pou m ap ka konfye, e se sa m fè menm. M konnen ke ou pa t ap dòmi. E pa ou menm, ou menm ki pou di m, e pa w di m konsa. Sa vle di mwen ti m fè? Ou pa t konnen m t ap dòmi? Oh. Lè m fini, epi tou, si m konnen ke telefòn mwen, i fèt pou ou, telefòn ou fèt pou mwen menm. Si se yon bagay, èske ou pa ka di ou jwenn mesaj dwòl, èske ou wè m konnen m chouchoute l, m di l bagay m senpman, M t ap pale avè l, m di l dayè se yon fi l ye. Wi, se vre ke mwen te nan vil, men se pa yon bagay se ke m t ap regle vre, se jis bagay vakabon nan vil ke m t ap regle. An aprè, sa vin pase ant mwen ansanm avèk ou. Pou m evite, m nèk rele moun nan, m chita, m pale avè l, m di konsa ke gen seri de mesaj li pa gen dwa ekri m pase madanm mwen vrèman jalouz. Epi, tou sa menn, kò la mesaj yo gentan wè jis ou rankontre avèk zanmi m nan deyò a. Ou di Ki zanmi sa? On patnè m deyò a, misye di l rele w, li mande w, li mande w pou mwen bagay, ou di ou pa konn moun nan. Yo, ou pa konn lakay ou? Ou pa konn kote w rete? Ou pa ka ap imilye m konsa, man, just. Ala de tenten. Sa k fè kòmsi kè sa w genyen mwen menm m pa genyen l, m pa ka fè w jan de bagay sa yo non. Kaka chen. Yo, atche, poze tande, poze tande cheri, banm relax tande. M ap kite kay la pou ou. M pa kite l jodi, ou pa fè tout, ou pa fè tout bouch ou tande. Ou pa ka mete, ou pa ka mete moun si vre. Nou plen lòt bagay pou nou panse a yo menm. Ou bay bon. Ala ke m pitit. Kite m poze mwen. Lòt bagay pou nou panse a yo menm. Se pa jan de bagay sa yo moun ki t ap travèse nou vin rantre nan bagay nou. Relax yo. Apre sa, wè sa w fè yo, pa fè yo ankò tande paske mwen m p ap fè w yo. Pa fè bagay kòmsi lè w wè zanmi m nan. Sa zanmi w lan bezwen mande pou. Epi frè m nan te gentan rele m tou. Gentan rele frè m nan di sa ankò. Kounya m pa nan rele sesi, m pa nan rele sela, se aksyon m ap fè kounya. Aksyon. Wi. Relax. Sa w manje maten an? Sa w manje? Sa w vle manje la? M pa vle anyen. Ah, relax. Kouche sou. Kite. Kouche sou. Ou gwòs w anvi manje pen. Ya, relax man. Voilà, ou ta vle kite kay la vre? Bon, m di w, se ak m p ap nan pale anpil, se aksyon m ap fè. Pa, yo, ban m di w yon bagay. Anvan kòmsi pou jere nenpòt bagay, fòk ou gen dwa pale menn, fòk ou pale avè m paske dyalòg la li fèt, fòk nou pale, ou konprann? Ou pa ka kouri ap reyaji konsa menn. Menm si m konnen gen sa nan vi an, men fason ke ou reyaji a li vrèman pa dwòl. Antouka, m ap evite, ou konprann? M ap evite m pa fè bagay sa ankò. Tande? L ap souri, kè l kontan. E, men sa w ap fè? Ou pral fè manje oubyen m mèt achte yon bagay pou ou manje? M pa vle anyen. Bon, w di ou bay. Ban m achte yon bagay pou ou. M pa vle, Widerson. Sa w di, mwen tande? Mèt rete. Ha? Men menm si w di ou mèt. Ou ka eseye avèk moun ou gen randevou. Ak moun gen randevou. Bon, ale, bon, bon. Ale. M al achte yon bagay. Men kijan pou abòne a chanèl la, wap peze s'abonner, wap peze ti klòch la, wap retire sou pèsonalize, wap mete l sur tout, wap like videyo a, enpi wap pataje pou pa pèdi okenn lòt dènye videyo ke nap lage. Mèsi a la pwochèn mezanmi.